Fòk tout peyi a Tout bagay te gentan byen nèt, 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 nèt. Fòk peyi a te gentan serye. Epi ban m di w yon ti bagay. Ou wè si m fè yon bilding ki kapab sanblab oubyen pare pou ebèje yon MIT, e mal m ap fè peyi a tou wi, paske menm anvan menm bilding nan, fò m gen kad prepare pou sa tou wi. Egzak. A wè! Non men fò lespri moun Fò lespri moun yo prepare pou sa tou. Ou pa gwo peyi lè w gen gratsyèl ki pi wo a, e pa sa. Ou dakò w al ann Ewòp ou wè gen de ti ri chich. W al a Pari, yo wè sa bagay la ye. Se lè menm ri kolonyal. M pa vle moun yo konprann devlopman se 16 vwa. M pa vle yo konprann se dan 110 etaj. E pa sa k devlopman. Devlopman an li lye a kondisyon lavi moun. Men, l ale pi lwen toujou lè n kapab pwojte l sou fiti. E se lè sa a n kòmanse pale de devlopman dirab. Wi. Èske w byen konprann? M pral di w yon bagay la a. Kiba w ap pran kòm egzanp tout tan w di ki fè dèzane ap reziste malgre anbago, sesi se lòt bon. Men e tout bagay yo te nasyonalize yo k ap sèvi wi. Castro pa fè de grand konstriksyon nouvèl vreman. Ou te konn sa? Se pa de gwo bagay, men menm machin y ap woule yo tou. Se pa paske n ap devlope ki fè, lefè ke Lamborghini pa ka woule la n pa devlope, se pa sa l vle di. Nivo de vi yon popilasyon, li pa rezime a sa. Se sa m ap di w, gon pawòl ki pou pale. Fò nou fè moun yo konprann sa. E se sa pou yo konprann jodi a. Ou pa konn wè de nèg, sa rive yon kondisip mwen. Misye te di si l pa ka medsen, l pa bezwen anyen nan lavi l. Epi, lavèy egzamen konkou dadmisyon fakilte dè syans e de medsin, manman misye mouri, misye rate egzamen an, yon nèg ki te ekstrèmman briyan lè n te lekòl. Misye deside l ap tann lòt konkou. Antretan, lanmò manman misye vin fè lavi vin pi di pou misye. Misye pa janm aprann anyen, 18 an pli ta. Èske w byen konprann? Ou konn sa k fè sa? Ou konn sa k fè sa? Nèg yo reflechi san yo pa teni kont de reyalite. M pral ba w yon lòt egzanp ankò. Nou te gen dwa vle fè radyo nasyonal. Epi, nan plan nou genyen an, nou di n ap gen pi bon estidyo k genyen nan peyi Dayiti a. Gen nèg ki reflechi konsa, li di toutotan m pa gen yon espas ki ka fè yon estidyo 50 mèt kare, m p ap stat radyo a. Gon nèg ki di monchè, n ap kòmanse a yon ti bòd 16 chanèl e 2 mikwo. Men pa okipe w non, moun ap pral gade nou mal non, men n ap asire n. Emetè nou byen plase, n ap asire n nou byen sonnen. Kote ke lè moun ap tande nou kote yo ye a, nou poko fè l sou wèb la non, nou poko fè Facebook wè nou. Men nou pa gen. Men jan n ap sonnen an pou moun gen lenpresyon nou tèlman ap byen sonnen pou sponsò anvayi nou, tèlman n rive lwen. Men pa okipe w non Daniel, ou konn asosye nou e n ap fè radyo a, premye gwo bout kòb nou jwenn nan, nou p ap manje l, lavi nou poko ap chanje, n ap fè 50 mèt nou reve a, 50 mèt kare n reve a pou estidyo a. Epi lè sa a n ap ouvè vant nou, n ap fè pòt ouvèt, n ap kite moun vin gade, epi pou nou moutre nou se gwo bout radyo a. Se sa moun yo pa konprann. Daniel, w al andeyò anpil. M al on kote nan komin, nan yon komin lakay mwen. M pa ka kache di l, nan Petite Rivière de l'Artibonite, w ap tande m byen? M fon zòn, m refize Medò, Pewoden, m chenkre sou goch. Lè m fè la, m ka al rive nan Sen Fransik sou Sen Michèl de Latalay. Zanmi pa m, m fè 6 è de mach. Ki konn mache nan soup atè. M pa rive. Èske w byen konprann? Kounye a la, pou m fè moun sa yo rale yon souf, pou yo desann Dimeli nan pas, pou yo vin pran moto. Ou panse si m te fè yon bagay yon vwa yo pa t ap distrè yo toujou? Hein? M al yon kote k rele Kalapè, sou Sentiv, nan Nip, nan Ansavo, nan komin Ansavo. Twazyèm seksyon kominal sot Dibari. Ou konn sa k rèv moun yo, Kalapè? Hein? Fè yon jan, e yo kòmanse la lamen wi, kazèk la ba yo anpil apui, sou m pwofite salye kazèk Iv yo. Kazèk la ba yo kout men nan sa. Ou konn rèv moun yo se fè moto ka rive anlè a. Moto. Moto! Ah! M ap pral anwo a kazèk la. Sa poko gen 2 mwa, kaz Daniel. M ap moute mòn nan, misye m pak, m kenbe do misye, misye devan. Misye di, poukisa w kenbe m? M di m an altitid tèt mwen vire paske espas kot pye m ye a, se pa bagay menm pyeton ka byen mache agoch adwat ou. Ou pa konprann sa m di w lan. Rèv moun ye se pou moto ka rive san pwoblèm. Moun yo genyen yon sant de sante k pa twò lwen yo, bò legliz la. On moun blese pa lòt bò a Kalapè, letan pou l rive anba, l tèlman bay san, l gentan mouri, monfrè. E s on kote, si w ap gade l de manyè lineyè, li pa fè 2 kilomèt non, pou travèse l. Non, m ap pale 2 kilomèt. E bagay ki fè mwens ke bon 1.5. Men 1.5 sa, moun yo poko nan gratsyèl avè w, yo poko nan plizyè vwa. Moto! Yo pa menm pale de Polaris, zo reken. Wa konprann ke lè yo bezwen moto rive la. Wa konprann lè yon ekipman rive la epi l kòmanse travay san sa fèt. Se yon fason pou m di prezidan Jovenel tou pa okipe moun yo, si l ka voye al pase yon bagay pou moto rive la, nèg yo ap byen kontan m te bay nouvèl la nan mikwo a pou yo papa. M pa moun lòt bò a non, m pa kandida, atansyon. Men m wè mizè moun yo, ayisyen yo ye. Sa vle di ou konnen pa karavàn non. A! Zanmi m mache nan peyi lò ou pa wè m, ou nan karavàn pa w, m nan karavàn pa m mèt la. Ou pa wè nan sektè eta jenero pa w m ap fè pa m, w ap fè karavàn ou, mwen m lè w fin di yon bagay m al gade afè pa m. Alò m vin la m dous ou ka fè tèl bagay, alò m vin la m cho nan dèyè Yanick Théodore e depatman lwès travo piblik, ou wè m cho nan kò Nadè, ou wè m ap pale karavàn, m di tanpri bay Pènye, bay yon ti bagay pou mwen. Mwen menm paske m al fè karavàn pa m, m ka ba w nimewo kamyon ki te sou wout yo wi premye me a. M al gade zanmi! Èd ou konnen. Ah, bon m enterese a kominote yo. Si se pa fanmi m gen k ap viv la, se la m ap viv. Bon kanmenm fò m enterese a bagay la, Ayiti se yon pla men l ye mon frè. Donk ou konprann ke karavàn nan ap gen efè politik enòm. Di prezidan Jovenel n ap rive sou li paske n ap konstwi nou menm. N ap konstwi. Gen de moun k ap konstwi avèk li pou kapab pèmèt ke. Bon, m p ap konstwi avèk li annatandan non. Si lè m fin wè rive sou li, l dakò pou n konstwi ansanm, n a ka konstwi ansanm. Men jiskaprezan la, m konn gen de dinozò bò kote l ki poko vle n konstwi ansanm. M konn sa. Men sa pa gade m tou paske moun sa yo. Pa gon estrateji, pa gon estrateji de devlopman, jan mwen di l o tou debi, ki pa genyen yon enpak politik. E jounen jodi a la, gen de nèg ki gentan apreyande enpak politik sa a jiskan 2022, ki gentan wè l ap vini. Mesye, mwen m ta konseye nèg yo kòmanse travay. Gen ladan yo k ap gentan mouri. Kòmanse travay pou popilasyon an. E kòmanse fè menm sa w wè prezidan ap fè a. Daniel, gon rasanbleman k pral fèt nan peyi a la, kè w ap sote wi. Mete. Kanson nan sa wi, zanmi. Mete, ebyen, mete yo o sèvis de popilasyon an. Pèmèt ke, ebyen, yo menm tou yo kapab travay pou popilasyon. Men, sitou, sitou, kore tout sa k pozitif k ap fèt. E dayè, lè w vote yon prezidan, ou vote l pou l vin fè bagay pou peyi a. E lè l kòmanse fè l, sa w ka fè sèlman, se pèmèt ke li anplifye, sa vle di yo vin pi plis, pou gen plis moun ki jwenn, ebyen, satisfaksyon nan travay ki pral fèt yo. JD, n ale. Samba yo rele.